pale m ap pale avè l. Kòman w ap pale kot sa pou fè ti sanzave sa m wè w kanpe w ap pale avè l la? Kot sa la pou vin jwenn pou w kite l vin jwenn anba bou la? Gade ti sanzave pa fè m bagay sa. E pa lekòl met, e pa lekòl met w. Pa fè yo ka fè moun pale, pale moun mal la. Kot kote met w zanmi w, kot sa lè w zanmi avè l? Kot sa w zanmi avè l la di m non. E touye w ap touye l madanm? Pran pou Bondye nan syèl la. Mwen ann ale, ann al di m sa k te pase. Mache devan, mache devan. Vagabon. Si w pa wè mwen, sa pa vle di ke m Pa konn kilè non men m pa jwenn ak ti dam lan ankò men m repale avè l men. Pa konn kilè non papa. Oh, oh, sa k gen menm? A li menm. Sa k gen menm Klak? M poze menm. Oh, m pa tande w menm non. Ah, m poze. Ban m de pa frè m, ban m de pa frè m. Tande bagay kowona sa frè m. Yeah, yes, yeah, yes. Sa w regle menm? Ah, m poze. Bon, aktivite yo pa twò mache pase sa. Monchè, pwoblèm ap fini avè m. E vre? Ki pwoblèm ou gen la menm? Avan m kwaze a yon ti dam anba menn. Kounya m kòmanse met may sou ti dam lan, bagay serye. Konprann? Ou konn ki moun m ye? Yeah. M konnen w. Mete bon pawòl, bon pawòl. Ou konn kisa k pase? Manman ti dam lan vin parèt menn. E vre? Lòbèy pete. Pil pawòl, bagay, l ap pete deblozay. Sa w fè a ti sanzave? Sa w fè a ti. E pale m ap pale avè l. Kòman w ap pale kot sa pou fè ti sanzave sa m wè w kanpe w ap pale avè l la? Kot sa la pou vin jwenn pou w kite l vin jwenn anba bou la? Gade ti sanzave pa fè m bagay sa. E pa lekòl met, e pa lekòl met w. Pa fè yo ka fè moun pale, pale moun mal la. Kot kote met w zanmi w, kot sa lè w zanmi avè l? Kot sa w zanmi avè l la di m non. E touye w ap touye l madanm? Menn pwoblèm. Oh mesye, gad kòman ti pitit lan manke m. E m pa konn abitye voye ti pitit lan lwen konsa. Tèlman l p ap tande m, tèlman lè m pale avè l li p ap koute sa m di an. Si l t ap koute m lè m t ap pale ansanm avè l, m pa t ap janm voye l ba Rebeka kouzin mwen jis lòt bò sa. Epi pou jan Rebeka abiye la mezanmi, piga e pi mal non, m vin fè ti pitit lan vin pi mal. Epi kounya kòm m depeyize l tou, m a wè kote vakabon sa jwenn yo pou yo pale ansanm avè l. Nan lavi sa mesye chak moun kap viv de nos jours tèt tout yo cho. Coronavirus la vini fè preske tout moun kap viv fou. Chans pou mwen, mwen jwenn liv bon sans lan mwen menm. M pral jere m enpe pou m pa varye menm jan yon seri de moun. Kòm m genyen l deja la, m pral kòmanse li tout prensip ki genyen anndan liv sa. Règ nimewo 1, li di, ou sipoze respekte kreyatè la. Sa vle di, pou w gen bon sans, ou sipoze konnen kiyès ki kreye w e gen respè pou li. Se nimewo 1. Nimewo 2 a, lè m gade l, li bay yon ti pwoblèm. Yo di w respekte tout moun ki antoure w, pou w gen respè pou tout moun. Men gen de moun fason yo aji, sa vin rann menm ke ou ta dwe gen respè pou yo, moun sa ankò li pa respekte tèt li ka fè w pa gen respè pou li. Règ nimewo 3 di, chak sa k pase nan lavi w, chak sa k rive, chak desizyon w gen pou w fè, pran ti tan w reflechi avan w aji. Depi m kòmanse respekte prensip sa yo, sa vle di m ap aji ak bon sans, pa gen pwoblèm. Lè m rive nan 4 la, li di, liv sa a m ap li an, piga m janm sote yon chapit ki devan pou m ale pou m al nan chapit ke mwen potko rive, pou m al nan pati ki dèyè. Oh, e pa Milòk la? Kowona sa deyò la, ou li, ou li. Non, ou konnen l vrèman enpòtan pou li, paske tout konesans yo, yo chita la a. Yo chita nan li e nan rechèch. Fòk ou fè sèvo a mache chak jou, menm ke gen pwoblèm, gen dè eksperyans, gen dè konesans ki kache, si n pa li, nou p ap jwenn yo. Bon, men nan pwoblèm mwen m ye la, nan pwoblèm mwen m ye la, m pa ka nan li menm jan avè w. M gen yon ti pitit la, pitit se syèl la l ap fè m moute pa do. Bagay serye w ap pale la a? Oh, eben, eksplike m non, petèt m a konnen, men pa di m tripotay non. Mezanmi, m pap ba w manti. Ban m m ap fè yon kanpe, m ap pral rive pi devan la, ban m ba w ti bout nan pawòl yo. Tou dènyèman la, m pral nan bò Cliff Hotel lan, m pral dèyè yon bagay. M rankontre yon malandren, yon vakabon, bon nèg sal. M pèdi je kwaze an dye, m al mande malandren an yon adrès. Mezanmi! Mouche sa met nan lavi m, li met nan lavi m, li met pou mwen. Lè m di w met pou mwen Milò, e pa ti mete l pa mete m mwen non. Kounye a w konnen m te kite ti pitit mwen an nan kay la. Lè m vini m pa jwenn li. Mezanmi! Kounye a m soti m al gade kote m wè l piske m t ap rive nan ti pa, nan ti pa tou. Lè m rive m jwenn li kochte a nèg sal sa pitit. Pa bezwen di w m pèdi bon sans mwen. M pèdi bon sans mwen nèt. Bon! Lè m gade jan m wè moun yo kochte a, m oblije depeyize ti pitit la pou nèg sal sa. Bon, bon mwen m pa ka bay gen lòt mo pou m di m pèdi bon sans. Bon m nan pati vyolans. Bon m ba w. Wi, m ka konprann. De nos jours, lè nou gen pitit fi, nou pa sipoze two egzajere nan yon sans. Lè w ap leve yon pitit fi, de preferans prefere w fè l alèz avèk ou ke ou sovaj avè l. Prefere ou aji avè l ak bon sans ke w ap fè vyolans. Nan sans, depi w wè l, se brize, se kouri, se pale. Pa bliye, si w gen yon pitit, li ta mennen yon gason lakay ou, ou kouri dèyè l avè l. Yon trè pwochèn fwa, se nan lari a l ap kanpe pale avè l. Si w gen yon ti pitit fi, yon jou, li di w manman entèl pale avè m, ou joure l, ou vekse l, poutèt sa l vin di w la, pwochèn fwa se pa ou l ap vin di l. Se yon zanmi l pral eksplike sa. Si w te pale avè l ak sajès, m panse l t ap plis bon. Kòman? M pa konprann sa w di m nan. M vin kote w la, m vin mande w yon ti konsèy pou jan ti pitit ap fè m moute lesyèl pa do, tankou w vle di m la kite l ba ti malandren an pou l vin ansent li la, pou sa k rive m nan vin rive m la ankò. Bon, m wè tèt ou pa dwat, ou pèdi, pit, ou. Paske. Jan m bezwen misye, ban m al kot m rive kot misye. M bezwen m te bezwen. Si w pa wè mwen, sa pa vle di ke m pas kite w. Sa pa menm vle di ke m pa sonje. Oh yo, sa gen la? M pa wè w menm non. Ay, kòman kore m frè m? Oblije wi frè m. Pa gen akolad ankò non papa. Sa k fè sa? Kowona deyò. Ah, eben. Ah, e serye, ou di e kore m tande kounya la se konsa wi. Konsa? Wi. Men sa w regle menm? Bon, aba nou n poze. Men ki bon vant mwen non la? Monchè, m gen pwoblèm, m bezwen w anpil. Ann pale. Pwoblèm, genlè fò m ta fè yon ti chita. Chita monchè. Poze. Oh, mwen bezwen menm. Monchè, pandan m chita la, gen yon moun ki pase kote m la deja. Men, pa w la la, ki sa k pase menm? Monchè, pwoblèm mwen anpil. Fò m esplike w li. Fò m esplike w pwoblèm mwen. Lotrejou menn, m kwaze yon ti dam anba menn. Kòmanse met pawòl sou ti dam lan. Met bon pawòl, bon dyalòg. M ap mete sou ti dam lan menn. Kote pawòl la pi dous la, manman ti dam lan vin parèt. M pa bezwen esplike w ankò sa k pase. Oh! Ti sanzave sa m wè w kanpe w ap pale avè l la. Kot sa la pou vin jwenn pou kite l vin jwenn anba bou la? Eh ti sanzave pa fè m bagay sa. E pa lekòl met, e pa lekòl met ou. Pa pa e ou ka fè moun pale, pale moun mal la. Kot kote met ou zanmi w, kot sa lè w zanmi avè l. Kot sa w zanmi avè l la di m non. E touye w touye l madam. Madanm nan met nan lavi m. Ou konn tande met nan lavi m? Madanm nan kenbe m nan kòlèt. Li bat ti dam lan menn. Kè m fè m mal. Monchè m vin kote w la menn. M pa konn kisa, m pa konn kisa, m pa konn kòman w ap ede m menn. Ede m, ede patnè w menn. Ann pale serye. Èske ti dam sa w ap pale a, se yon moun ou wè w renmen tout bon? Anpil, anpil. Premye fwa m wè ti dam lan menm. Ou vle di m premye fwa ou wè yon moun, epi tout dezòd sa fèt ant ou menm avè l a manman? Wi, manman vin kenbe n nan lari a ap pale. Men èske w santi pawòl ou yo te rive nan sans l? Wi, ti dam kòmanse ap touche m alèz, ti dam nan ban m pèmisyon sa monchè. Men w konnen w pa pale ak moun ou pa renmen. Kòman sa? Si w pa renmen l tout bon vre, konsèy m te ka ba ou, lè w wè manman sovaj, fò w evite. Men si w prè pou w soufri pou li, m kapab di w, nenpòt ki sans depi l renmen w tou, ou renmen l, nou prale lwen. M ta swete ke ou pa jwe, paske depi w wè yon manman ap fè jalouzi, se pa rayi l rayi pitit li, se renmen l renmen l. Ou konprann? Li pa ta janm vle pou l wè pitit fi l la ap pase nan bra yon malandren, yon valpa, yon dejwe. Ou konprann sa m di w la? M konprann sa w di la. Men èske ou gen ou menm tou, ou pa t konn wè manman an deja, èske ou konn wè l deja? Sa k pase? Monchè, m te konn wè manman deja. Yon fwa. Ok. Men kibò w wè manman frè m? Yon fwa m kwaze avè manman nan lari, kareman l ap vin mande m sèvis. M pa t menm konn si e dam lan. Epoutan, e lè m a pitit fi l la, e lè sa m wè e dam lan wi. Men kijan w te reponn li? Ou te rann li sèvis la? Monchè, m di dam nan m pa kapab, m pa konnen de sa l ap di m nan, m pa konnen anyen, e sa m te di l. Sa sèlman? Wi. Men w konnen nan lavi ou sipoze respekte tout moun ke w kwaze. Tout moun, depi moun nan pa derespekte w, ou gen respè. Men w pa t joure l, ou pa t fè l anyen. M pa t tire kou sou li. Men m te met nan lavi l. Oh. Ou met nan lavi l, kòman ou met nan lavi l lan? Si yon moun mande w yon sèvis. Monchè, m di w menn. M sou wout mwen menn, dam nan vin dekontwole m menn. E m prese. Sa w vle m fè? M pa kapab. E pa Milò, ansanm. Oh oh! E pa fèk talè m fèk sot mande w konsèy la menm gentan wè la ti malandren sa m pral met nan lavi l. Ebyen yon konplo sa te ye? E aranjman w ansanm avè l pou te mennen pitit mwen an ba li, yon aranjman l te ye? Ebyen nou pap jwenn li non si n wè sa. Men madanm, li pa fè yon konplo. Gad yon radòt sa monchè sa.